À celui qui nous aime, qui nous a délivrés de nos péchés par son sang, et qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. À lui soit la gloire et la puissance aux siècles des siècles. Mes chers frères et sœurs et amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Maten an, ankò nou pase dèyè mikwo a pou nou priye e pou nou salye tout fanmi, zanmi nou yo. Depi lontan ke ou pa tande nou, emisyon priyè matinal, e sa ka fè kèlke jou ke ou pa tande emisyon sa. Te gen yon ti kontraryete, men nou retounen pou nou kapab sèvi w ankò maten an. Se sèvitè w, frè Roberto Merona e pwomotè Joseph Marcletson ki toujou sèvi w nan emisyon sa, Priyè matinal. O ansyen wòch la, ou menm ki p ap janm chanje. E maten an, n ap pwofite okazyon sa a pou nou salye prezans reveran pastè Pierre Henry. E n ap salye li maten an, ke le Senyè kapab kontinye beni l, fè wout avèk li. N ap salye maten an pwomotè gwoup Café Spirituel Matinal, frè Joseph Maclitson, nou salye madanm li, pitit li. Nou salye maten an pastè Pierre Siméon Mani. Dlo nan je ak kè kontan, n ap pwofite okazyon sa pou nou salye pastè Eric Hardy maten an, e ke Bondye beni w, homme de Dieu, pastè César Veneissa. N ap salye pastè Gérald depi Corée du Nord. N ap salye pastè Emmanuel depi Ozetazini maten an, e zanmi nou yo ki ap tande nou e depi Chili, Brezil maten an, Kanada, Lafrans, Ozetazini, nou salye yo nan non Jezi ki gen tout pouvwa. N ap salye maten an, sè mwen, n ap salye Sizanne depi Kanada maten an, n ap salye li, ke nou salye makomè Dayou, n ap salye sè Nasilove Clergy, frè Nasilove Clergy depi Ozetazini, n ap salye François Frandieu depi Ozetazini ki ap tande emisyon sa, sè Lina depi Ozetazini, sè Olga depi Ozetazini. Nou salye tout zanmi sa yo k maten an, zanmi nou yo k ap tande nou depi Georgia, k ap tande nou nan New York. Nou pwofite okazyon sa maten an pou nou salye tout zanmi sa yo nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Maten an, n ap pwofite di w ansyen wòch la, Li p ap janm chanje. Nou pa konnen ki move moman, ki sitiyasyon w ap travèse. Ou gen moman ke ou rive, ke ou santi ou ta dwe dekouraje. Men maten an nou vin pwofite di w atravè de moman priyè sa a ke ansyen wòch la, li p ap janm chanje. Sela vle di, pa dekouraje, mete konfyans ou nan Jezi kanmenm. Yon jou l ap delivre w. N ap pwofite okazyon sa pou nou salye Pastè Lixeus Fenelis depi nan Karis, Pastè Clerceus Fenelis, Pastè Schiller, nou salye w e nou pwofite salye Pastè Rock Logis, legliz AEM de Karis. Kache mwen, kache m souple, n ap pwofite salye zanmi emisyon sa, ka sè Presilia ki ap kriye, k ap mande m pou emisyon sa paske l pa tande l. Sè Lisbonne, sè Locha, nou salye ou maten an, nan non Jezi ki gen tout pouvwa, n ap salye sè Verline Nedil, nou pwofite salye sè Marie-Lucie Degaillot, e n ap salye frè Wandy Nedil, sè Vergela Gabriel, Bondye beni w. Menm lè pye sè Farah Charles ta dwe glise, tanpri Senyè pa kite l tonbe. Menm lè pye sè Farah Biwòt ta glise, Senyè tanpri pa kite l tonbe. N ap pwofite maten an pou nou salye sè Nelson, sè Elson Jean Claude, sè Nardine. N ap pwofite salye frè Elson. Ke Bondye beni w, la sè Anise, gras Bondye kouvri w. Nou salye sè Alice maten an, sè Pechino, gras Bondye kouvri w. N ap pwofite salye sè Syndic Fioler, sè Mariolène, e nou salye sè Jonia Syndic. Ke Bondye gade w, ke Bondye beni w, kontinye fè wout avè w. Sè Marguerite pa gen lòt apui, li pa gen lòt doktè, ni lòt pi bon zanmi kote l kouche a, Senyè. N ap mande w lonje men beni w touche l la. N ap salye maten an, ke sè Lamonita Saint-Île. Nou salye sè Myria. Ke Bondye beni w, evanjelis Bèladè, e gras Bondye kouvri w pou travay ke w ap fè. N ap salye sè Evelina maten an. Nou salye li e maten an nou kwè ke gras Bondye va lonje men beni l e li va touche tout pitit fi l, pitit gason l yo maten an. Nan non Jezi ki gen tout pouvwa, se ansyen wòch ki p ap janm chanje a. N ap pwofite moman sa pou nou salye otorite Jack Jameson Demosthène, sè Marie Carmel, e n ap salye maten an, e ke Bondye va beni sè Manès, sè Roselène, Bondye beni w, nou pwofite salye sè Claudine, sè Dimacia Léger, sè Magdalène, Bondye avè w, sè Tamara, ke Bondye beni w maten an, sè Julie Joseph, Bondye beni w. Ansyen wòch la, ou menm ki p ap janm chanje, nou remèt Judeline Rival nan men ansyen wòch la maten an, ki p ap janm chanje. Nou konnen kanmenm ou kapab siyen delivrans, siyen gerizon pou li. N ap pwofite salye maten an, sè Nerlanda, sè Charline, ke Bondye beni w. Nou salye sè Waldy, ke Bondye beni w maten an. Sè Selène Brinette, nou salye tout fanmi sa yo maten an. Sè Geralda Estimé, maten an, ke Bondye beni w. Sè Cécile Demélis depi Wanament, nou salye la fanmi Demélis maten an. Ke Bondye, ansyen wòch ki p ap janm chanje a, balonje men beni l pou l touche nou maten an. Wo ansyen wòch la, ou menm ki p ap janm chanje, n ap salye maten an, frè Denis Pierre, e nou salye frè Wilgens maten an, nou salye frè Franso Lotir maten an, nou salye tout zanmi sa yo, frè Raymond, ke Bondye gen kontwòl pwojè, ke Bondye gen kontwòl dosye w la, frè Raymond. Nou ap pwofite maten an. Yon ti pwoblèm teknik. N ap retounen rewoule mizik la ankò. N ap pwofite maten an moman sa pou nou salye maten an e frè Hubert Fortilis, ke gras Bondye kouvri w, frè Ephésien, Bondye beni w. N ap salye sè Nestor, frè Nestor, ke Bondye beni tout zanmi sa yo, la sè Sonita, nou mande ke gras Bondye va kouvri l maten an. E nou ap mande Bondye pou l kontinye beni, fè gras avèk frè William maten an. N ap salye Norcilia Clermont depi nan Karis, la famille Clermont, pastè Olens Bastien. Ou menm ki p ap janm chanje. N ap salye à tous les membres du groupe Mefana pour les pasteurs maten an. Frè Christian Brunel. Nou di mèsi Bondye. Kote nou t ap priye avèk Nestor Sheila. Men pandan n ap pale la, ki gentan pati pou letènite, c'est la volonté de Dieu. Maten an, nou remèt sè Telina e nou remèt tout zanmi nou yo ke nou genyen k ap tande nou depi Brezil, depi Chili, depi Kanada, espesyalman la fanmi Jean-Baptiste, la fanmi Pierre, la fanmi Merona, la fanmi Clermont, nou remèt yo tout bay Bondye maten an. Ansyen wòch la kache mwen pou jouk lafen. Nou pral pase kèlke minit nan lapriyè avèk tout zanmi sa yo ke nou sot site non yo la. Byen ke ou gendwa pa tande non, men pa bliye yon sèl bagay, non w ekri nan pla men Bondye e li p ap janm efase l maten an. Nou pral leve tout fanmi sa yo nan lapriyè, la famille Jean-Baptiste, la famille Clermont, la famille Méronard, la famille Pierre, la famille Pierre-Louis. Nou ap leve la famille Jean maten an. Nou pral priye avèk yo maten an. E, mes bien-aimés dans le Seigneur, fòk mwen di w, sèl sous ke nou genyen, se lapriyè. Lapriyè, ou mèt met konfyans ou nan ansyen wòch la, li p ap janm chanje. Depi w fè Bondye konfyans, kanmenm l ap vin delivre w maten an. Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Emisyon Priyè Matinal. Kache nou, kache nou souple anba manto lagras la. Menm lè pye nou ta vle glise, tanpri pa kite nou tonbe. Ou se yon ranpa pou nanm mwen. Ou se sous konsolasyon mwen. Ou se sous konsolasyon. Mwen pa genyen lòt apui. Mwen pa genyen lòt apui. Ni lòt pi bon zanmi. Ni lòt pi bon zanmi. Ke ou ansyen wòch la, ou menm ki p ap janm chanje. Oh, ansyen wòch la. Se Christela, se Jackson Laguerre. Se Christela, ansyen wòch la, li p ap janm chanje. Wi, nou salye frè Michelet, frè Gerby. N ap salye maten an frè Jacky Jean, sè Jacky Jean. Maten an, n ap di ki ansyen wòch la, li p ap janm chanje, sèlman fè Bondye konfyans. Mezanmi, la famille Demelis, e nou salye fanmi sa, la famille Fenelis. N ap salye maten an, sè Ejli Fenelis, sè Wilène Fenelis, n ap salye mon konpè m Samuel Fenelis depi Chili, madanm ni pitit li. Nou pwofite salye tout zanmi sa yo, ke Bondye va beni yo, gade yo, ke nou salye maten an, e frè Able Fenelis, frè Presley Fenelis, ke Bondye gade yo, pran swen yo maten an, pwoteje yo. Ke Bondye fè maten an yon bagay espesyal nan lavi moun sa yo. Ansyen wòch la, ou menm ki p ap janm chanje, ki kache lavi Judeline, ki kache lavi Caroline Merona, ki kache lavi James Rival. Wi, kache yo maten an pou jouk lafen. O ansyen wòch la, ou menm ki p ap janm chanje. Se vre, nou konnen ou p ap janm chanje. Kafe espirityèl matinal. Priyè matinal. Sè Flore Farah, ke Bondye beni w maten an. N ap salye Sè Fernande maten an. Ann al rantre nan lapriyè maten an. Oh, gloire à Jésus. Ansyen wòch la, ou menm ki p ap janm chanje. Ansyen wòch la, ou menm ki p ap janm chanje. Wi, maten an, nou pral priye avèk kantik sa maten an. Lò tout bagay parèt nwa, lò pa genyen. À celui qui nous aime, qui nous a délivrés de nos péchés par son sang, et qui a fait de nous un royaume des sacrificateurs pour Dieu son Père. À lui soit la gloire et la puissance aux siècles des siècles. Amen. Seigneur éternel, maten an, nou vini, Seigneur, devan twòn ou. Nou, Seigneur Dieu, Papa chéri, vini devan majeste beni ou. Seigneur Dieu, nou di w mèsi pou gras ou. Oh, Seigneur Dieu, nou di w mèsi pou sa ou fè nan lavi nou. Ou se si e sèten, Bondye, lè nou reyalize pa gen Bondye, pa gen lòt Bondye tankou w. Seyè, lè nou reyalize avan ou pa t gen yon lòt Bondye. Seyè, e avèk ou pa gen yon Bondye, e aprè ou pa gen dwa gen yon lòt Bondye. Seyè, ou se pi gran doktè pa ekselans ki genyen. Dieu de l'univers, maten an ankò nou vini devan twòn ou. Seyè, pou nou priye avèk frè, avèk sè nou yo. O Seyè, pandan yo sou wout la, ki konn santi yo dekouraje. E maten an, Seyè, nou vini, Papa, nou vini devan twòn nan. Seyè, pou nou priye avèk yo, Seyè Dye, maten an. Pou nou ankouraje yo, Bondye. Wi, Seyè Etènèl, nou konnen, Pè de glwa. Seyè, menm lè, Papa cheri, y ap soufri amèman, menm lè, Seyè Dye, Papa cheri, ou dèfwa, Seyè Dye, ou gen ki gen pwoblèm lopital, lè yo konsilte doktè, doktè pa wè sa yo genyen. Men, Seyè, yon sèl bagay nou konnen, ansyen wòch la, ou menm ki pa janm chanje. Genyen, Seyè Dye, Papa cheri, ki konn gen pwoblèm ekonomik. Genyen ki gen pwoblèm, Seyè Dye, Papa cheri, ou pou timoun al lekòl, kay pa ka peye. Genyen ki gen pwoblèm, Seyè Dye, Papa cheri, o maten an, Seyè, nou vini avèk yo devan w. Ansyen wòch la, ou menm ki p ap janm chanje, o Seyè, gon otè k fè yon deklarasyon pou l di, Bondye, ou p ap janm lage nou nan wout. Depi nou rankontre w, w ap mache avèk nou, ebyen ou p ap janm lage nou nan wout. Ansyen wòch la, Seyè Dye, m ap mande w kache nou, Seyè Dye, o lis ke nou sot site la, n ap mande w va kache yo, Bondye, anba manto lagras la, Seyè Dye, kache lafanmi Merona, Seyè Dye, o gwoup jenerasyon de Merona, ou va kache yo, ou va kache sentete a Letènèl, ou va kache, Seyè Dye, Papa cheri, gwoup ki sa w pote pou nou, ou va kache, Seyè Dye, frè, sè Ejèn Milo, frè Emilo, Seyè Dye, ou va kache yo, Seyè Dye, ou va kache, Seyè Dye, frè mwen yo, ou va kache sè m yo, ou va kache ti nyès mwen yo, ti neve m yo, Seyè Dye, ou va kache yo, Seyè Dye, o tout frè nou yo, Seyè Dye, nan legliz lan, Bondye, ou va kache yo, Seyè Dye, Papa, kache, Seyè Dye, manm legliz Batis, kache manm legliz, Seyè Dye, o Papa cheri, o lafwa apostolik yo, kache manm legliz, Seyè Dye, AEM, kache manm legliz Kretyèn Maïs Entènasyonal, kache, Seyè Dye, manm legliz Batis Salèm, kache, Seyè Dye, Fleuve d'Eau Vive, kache, Seyè Dye, o kèlkeswa legliz li ye a, kache yo, Seyè Dye, o nou konnen, Bondye, se si, Papa cheri, yo kwè nan ou, Seyè, n ap mande w, Seyè Dye, ou va fè entèvansyon nan lavi yo, Seyè Dye, sa k pa gen pèsòn yo, nou kwè, Seyè Dye, ou ka lonje men beni w pou beni yo, ou ka lonje men w, ou kapab touche yon touche espesyal, Seyè Dye, o lè nanm nou kache, Seyè Dye, anba zèl ou, nan Sòm 91 ki fè deklarasyon sa, ki di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, amèn, wi, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Wi, Seyè Dye, ebyen, Papa cheri, tout moun ki repoze, Seyè Dye, anba zèl ou, tout moun ki kache anba zèl ou, Seyè Dye, m konnen yo kache, Etènèl Dye, pou jiska lafen, Seyè Dye, enben se sa nou t ap di w maten an, Seyè, tanpri, Seyè Dye, maten an nou kwè, Pè de glwa, ou kapab aji, Seyè Dye, lonje men beni w, Seyè Dye, maten an, sa ki merite geri, geri yo, sa ki anchene, ki mare kay ènmi an, Seyè Dye, Papa cheri, nou konnen, Bondye, lè nou kache pou jouk lafen, ansyen wòch la, ou gen kapasite, ou gen kapasite pou kase chenn, ou gen kapasite, amèn wi, pou fann lanmè. Ebyen, Seyè, maten an, n ap mande w si ta gen yon pitit fi w, si ta gen yon pitit gason, Seyè Dye, Papa cheri, ou ki ta santi l bouke, ki ta santi l antrave, ebyen, n ap mande w maten an, kase chenn, mete yo deyò, kase chenn, mete yo deyò, aji pou yo. Seyè, nou kwè, nou kwè, Bondye. Nou kwè, Etènèl Dye, ou konn aji. Seyè, tanpri, nou fè w konfyans. Maten an, w ap lonje men beni w, w ap touche yo. Sa k merite geri, ap geri. Sa k merite delivre, ap delivre. Sa k merite sanntifye, ap sanntifye. Papa, tanpri souple, nou fè w konfyans maten an. Nou fè w konfyans maten an. Ansyen wòch la, ou menm ki pa janm chanje, ou pa pran konsèy moun pou, amèn wi, ou papa cheri, pou delivre pitit ou. Ou pa pran konsèy okenn moun pou delivre pitit ou. Ou pa mande okenn moun kisa pou fè. Se konsa w lonje men beni w, epi w touche moun ou bezwen touche yo. Seyè, maten an nou mande w fè gras konsa. Se nan non Jezi, Seyè Dye, nou priye w ki viv k ap renye au siècle des siècles. Amèn. Ou menm ki te gen yon maladi, kote doktè pa t kapab wè li, maten an n ap mande ansyen wòch la pou l kache w pou jouk lafen. Ou menm ki an plèn senti, n ap mande pou Senyè a kache w. Ou menm ki gen yon maladi natirèl, n ap mande l pou l kache w. Senyè, tanpri pa kite m tonbe. Espesyalman pawòl sa pou mwen. Ou se yon ranpa pou nanm mwen. Mèsi Seyè pou pawòl sa maten an. Ou menm ki gen yon maladi sirnatirèl, se pye w ki glise, le Seyè pap kite w tonbe. Nou pa gen lòt apui Bondye, ni lòt pi bon zanmi. O ansyen wòch la, maten kiyès moun k ap kriye avèk mwen ansyen wòch la? Ki pap janm chanje a. Emisyon priyè matinal. Amèn. Frè Joseph Maclitson, pwomotè gwoup Café Spirituel. La Sister Land Joseph, Frè Osnel Joseph. La famille Vixamar. Amen. Ansyen wòch la ap kache nou maten an pou jouk lafen, se sa ke nou te vin di w nan priyè nou maten an. Pa dekouraje madanm, pa dekouraje jèn gason, pa dekouraje jèn fi. Ou pa bezwen chite, ou pa bezwen kite Bondye. Amèn. E fò m di w, si ansyen wòch la pa t kache w, sa te ka pi mal. Nou salye pastè Bellegarde maten an. N ap salye sè Bellegarde, sè Angeline Lauture, sè Virgila Gabriel maten an. Nou salye tout fanmi sa yo, tout zanmi sa yo maten an. Frè Roudy, ann di l ke Bondye beni w, ke Bondye gade w maten an. Se te Frè Roberto ki t ap priye avèk ou maten an, o ansyen wòch la, li menm ki p ap janm chanje, ou menm ki ta bezwen gen non w nan lis de priyè sa ki ta renmen nou priye avèk ou chak maten, e nou abite di kote Digwey, Repiblik Dominikani, e nimewo telefòn ke w ap ka jwenn pou nou priye avèk ou, se 809 432 27 69. Sa se nimewo kote w ap ka jwenn nou. E byen si ke w ap ka jwenn yon lòt nimewo pa pwomotè a trè byento. E pou ou rele nou, ou menm ki bezwen nou priye avèk ou, kèlkeswa move moman ke w ap travèse, nou pa konn delivre, men Bondye n ap priye a,